Ou wè la, sa se anba pye a la, apre dlo sèl la, la m ap foubi l. Sa vle di la, ou fè sa 5 fwa nan semèn nan, w ap jwenn yon solisyon kanmenm. Ou menm k ap gad videyo sa a, m ta swete ou pa kite moun fè pye w avèk nenpòt bagay. Pou w pa pran nan sa m pran. Konprann? Sa vle di moun nan gate pye m. Sa vle di m pran nan yon vye graj, moun nan pye l te deja gen chik, epi mwen menm m pran ladan l. Wè l? Sa vle di se foubi m ap foubi pye a la. Ou wè la, pye a kòmanse yon ti jan, men li p ap bon sèl jou non, ni yon sèl kou. Ou wè la, anba pye m takte. Men depi lè m fin pran nan bagay sa, anba pye m pèdi koulè l, kras moute chak jou. Wè, lè l fin pwòp, w ap wè. Nou wè ti takte nwa yo, se konsa pye m fèt. Se pa bagay la ki fè pye m koulè sa. Orijinal anba pye m se koulè sa, viyolèt. Men depi lè m pran nan bagay la, li fè m sa. Ou wè la a m kòmanse foubi l, ou wè ti takte nwa yo kòmanse parèt anba pye m. Men ni. Depi w pran dlo sèl, ou met pye w tranpe ladan l, ou fè sa pandan yon semèn, epi bagay la ap sòti nan pye w. Pye w ap vin pran fòm li jan l te ye a. Sa vle di mwen menm, m te wè anba pye m te kòmanse pèdi. Depi m benyen, kras moute. Volim kras, foubi l, menm kras la retounen moute ankò. Men kounya la, m sanlè jwenn solisyon an la. E m gen pou m jwenn solisyon an.